Bonswa, salut tout moun. Se yon plezi pou m la avèk nou jodi a, nan jou J de eleksyon 2024 lan. Chak jou, chak fwa, chak ane, yo di se pi gwo eleksyon k ka fèt, men fwa sa a, se yon eleksyon ki vrèman istorik, ki vrèman prekè, si nou kapab itilize mo sa, paske sa depann de moun ki eli an. Etan moun nwa, nou wè se moun k ap voye moun ale, k ap voye moun retounen Ayiti, k ap fè yon pakèt bagay, donk ki fè mwen menm le pli souvan, you know, m pa tèlman, paske m konnen tout politik se lokal, kòm di Ti Pete O'Neill. Men fwa sa a, nou pa ka genyen moun sa a ankò nan Mezon Blanch lan. Ok, donk sa m te fè, mwen, kòm etan teacher, mwen menm pou m ta byen, se pou m ta fè yon klas kote moun yo nou kenbe plim nan. M se yon moun ki met plim, kreyon, papye. Mwen m sèvi ak sa, menm si w tande gen entènèt, m still sèvi ak papye avèk kreyon. Nou ta kapab ekri, fè fonse, sa k pral fèt lan, sa ki pral fèt lan bilten an, lè n al vote. Ou wè nou pral mete fonse, chak gen 6 non. M te panse m ta pral wè 2 non, m ta pral wè 2 non lè w antre lan balot lan pou al vote. Se lè w antre lan pou vote, se pa dèyè rido blan, se pa, se gen 6 non. Ok, gen Ayadore e Ellis ki endepandan, gen De La Cruz Garcia ki sosyalis, Pati Sosyalis e Liberasyon, gen Harris and Walz ki Pati Demokrat lan, ke m ap vote pou li, e m ankouraje tout moun vote, m mande pou tout moun vote pou li. Harris and Walz, mwen m ap vote kont. Gen Oliver Tiamat, men si l eli tou se prezidan, donk m respekte ke l eli. But pou kounye a, m poko, you know, m p ap vote pou li. Gen Oliver e Tiamat ki libertaryen, gen Stan e Caballero Roca ki Green Rainbow Party, avèk gen Trump and Vance ki se nimewo 6. So, an Florid, m konn wè yo mete nimewo, m konn volontè Florid, yo mete nimewo, men sa si yo pa mete nimewo. So, konte 1, 2, 3, se twazyèm nan ki Harris and Walz. So, gen plizyè non, gen plizyè senatè, gen senatè federal, gen ane sa gen vòt ni federal, ni state o nivo de senatè avèk depite. Chanm wot e chanm bas. Ok, so lè nou pran bilten yo, n ap wè non yo, gen se anpil ladan yo, se yon sèl non, yo pa gen moun ki, se sèl, nan Malden se sèl Warren ki genyen, ki gen 2 non. Apre sa, lòt moun yo, lòt depite a senatè yo, yo pa gen moun k ap vote kont yo menm. Si w gen yon bilten an Malden, paske m konnen lan, gen, si nou gen bilten Malden pou moun gade lokal, donk se, m di sa lan te plan, se 2 moun, se 2 vil yo ke m te ale, mwen pran bilten yo. But federal, nasyonal, lè w lan YouTube, lan Facebook, la wè tout moun, donk m ta swete ke lòt kote te kapab fè sa tou nan pwochen eleksyon yo. Ale chache bilten yo, lè fini chita, m wè legliz ka fè 12 èdtan, 9 èdtan, 8 èdtan, you know, pote plim avèk kreyon, yo gratis, moun sit yo byen kontan, yo pa mind bay moun bilten sa yo, pou nou kapab fè, pou nou kapab wè non yo. Donk, si w ret Malden gen 12, alo vokèt lan, lekòl vokasyonèl lan, se tout an rejyon. Timoun yo ki soti high school, se high school kote y aprann yon metye, y aprann plonbi, y aprann fè cheve, y aprann diferan metye an chapantye lan lekòl vokasyonèl lan. So, yo chak gen yon school committee, gen yon komite eskolè lan chak. Donk, sou moun ki ret Malden, gen 12 pou vote pou yo. Sa ki pi k ap fè la une yo, se kesyon sa yo rele ballot questions yo. Kesyon yo rele petisyon, inisyativ ki fèt lan Massachusetts. Gen liv yo, nou te resevwa yo pa lapòs. Liv wouj e blan sa, m wè li, mwen jwenn yo, li an anglè, li an plizyè lang, men li pa ni an fransè ni an kreyòl. Ok, li gon vèsyon anglè, se sa lan vil kote m rete yo, se sa, se moun sa ki gen anpil azyatik, so gon vèsyon chinwa, chinwaz, lè fini, gon vèsyon panyòl. Donk, si nou gen vwa, nou mete tèt nou ansanm, nou gen dwa mande tou pou n gen yon vèsyon an kreyòl oubyen an fransè. Paske m wè gen lan City Hall lan, yo gen liv ki make, ki pale de sa ki disponib lan Vil Everett la, mwen wè gen an fransè tou, gen an kreyòl. Donk sa se sekretè Galvin nan biwo li, pou n ta kapab mande pou ta genyen bilten sa, livrè sa yo tou, nan pwochèn eleksyon yo, pou ta genyen yo an kreyòl. Bilten de vot yo tou, m kwè Boston genyen bilten de vot yo an kreyòl tou. So mwen gen, mwen li an panyòl avèk an anglè. Li an panyòl, li an anglè, li an chinwa. Men si w gade lan sit Galvin nan, sekretè Galvin nan, sekretè deta Galvin, n ap wè lòt lang yo. M kwè ka an arab, but antouka se lang sa yo ke m plis, lan vil kote m rete yo, se yo menm ki la, panyòl avèk azyatik. Ok, so gen 5 kesyon, se 5 kesyon sa yo, se yo ki fè anpil, nou tande anpil reklam tou, gen radyo ki fè yo, yo te fè senatè Lewis te fè on atelye tou sou kesyon yo. Donk gen 5 kesyon ki poze. Se ke nimewo 1 an, se yon seri de kesyon avan li te ale lan Sena oubyen lan ki te lan Sena oubyen lan Haute Chambre, chanm wot e chanm bas, yo te vote non. Donk ki fè, moun ki te entwodui, ki vle pou lwa a pase, li voye l bay pèp lan pou pèp lan vote sou li. All right. Donk kesyon an se, èske ou dakò pou yo, sa yo rele audit, you know, pou yo audit, pou oditè lan, state auditor, kontwole, mande kont, an de mo, mande lachanm, ni lachanm wot, ni lachanm bas, mande yo kont finansye. Bon, si w vle, pou yo gen transparans, yo wè kote transparans lan lachanm wot avèk lachanm bas ye, lan Massachusetts. So, wi, si w mete wi, l ap chanje, y ap oblije bay kont a state auditor. Si w mete non, l ap ret konsa. Yo depanse lajan jan yo vle, yo pa gen kont pou yo rann a pèsonn. Lachanm pa gen kont pou yo rann a pèsonn. So, moun k ap gade lòt kote, se Massachusetts mwen ye. Nimewo 2. Kesyon nimewo 2 an, se tès high school lan sipoze pran elèv high school yo. Èske lan dizyèm grade pou yo pase dizyèm grade lan, fò yo pran MCAS lan. Donk, depi 93, MCAS lan, y ap pran MCAS, so gen moun ki di, se yon tès, m ta di w, pou mete rich kont pòv, paske anpil fwa se vil ki gen plis moun rich yo, se vil sa yo, elèv yo fè plis, pi gwo pwen. Alright. 3 se transpòtasyon drivers yo. Sa vle di, èske transportation network drivers. Sa vle di sa nou rele Uber. Moun k ap kondwi Uber avèk Lyft lan, kounye a se m ta di yo konsidere kòm kontraktè. Donk si yo ta kapab genyen, pou yo pran yo kouwè chofè, non, travayè nòmal, pou yo ba yo wage, pou yo ba yo salè, pou yo ba yo benefis, pou yo ba yo chanje kondisyon ke yo travay lan. Pou yo vin travay, yon travayè nòmal, yo ka gen inyon, yo ka gen tout bagay sa yo. So, si nou gen, si nou vote wi, y ap chanje, y ap vin yon travayè nòmal, yo kapab fè inyon. Si nou vote non, bagay yo ap rete menm jan. Donk, pa bliye pou nou vire paj yo. Genyen, sa nou sot di la, nimewo 3, nimewo 4 lan, se sa yo rele psychedelic dwòg yo, pou moun yo pa bezwen preskripsyon, bon, se de mushrooms, bon, se de dwòg, mwen rele yo alisinojèn, yo pa ki ka fè w wo, high anpil, oubyen w santi w down, donk se mòd travay dwòg sa yo, y ap wè si yo ta legalize. So, ou ka plante mushroom sa, ou ka plante, gen yon pakèt, se yon pakèt dwòg yo ye, pou moun kapab pran. Donk, si w vote wi, moun kapab pran yo, si w vote non, l ap rete konsa. Nimewo 5, kesyon nimewo 5 lan, se bay tip workers yo. Tip workers, se moun ki travay nan restoran, moun ki travay nan tip yo, sitou se lan hospitality industry a. So moun ki travay nan restoran, sitou, ki se tip, ki gen tip, moun ki gen tip yo sitou, kounye a yo pa peye yo minimum wage. M kwè 6 dola 25 yo peye yo. Donk, si lwa sa pase, moun ki gen tip yo, yo ka vin peye yo nòmal. Donk, m pa konnen si y ap vote sou li, so moun ki pa gen, si moun vote non, yo p ap peye yo, bagay yo ap ret konsa, se salè, sa yo touche lan tip lan, sa tip ke moun, pourboire, m kwè mo an se pourboire, ke yo ba yo, se de sa, se salè sa y ap touche. M kwè te 5 kesyon sa yo. Men sa ki enpòtan, sa m te remake ke, you know, sa se men, sa bagay prensipal yo. Men genyen, gen chak vil, gen kesyon ke vil yo, yo vini avèk yo. On lòt bagay ke nou remake ke m konnen, men se klas m ta genyen, gen moun ki pa konn ki kote pou y al vote. M te mande sa, lè yo ban mwen tout bagay, sa m t ap, lè yo ban mwen, eskize mwen, you know, kote, District 1, Precinct 1, Ward 2, Precinct 3, Ward, Precinct 1, Precinct 2, you know, Precinct 1, Ward, Precinct 2, Ward 3, but sa m te mande moun yo, kòman pou moun fè konnen ki kote w ye? Yo ban m yon gwo liv. So, men teknikman gen yon kat. Ou wè gen kat city an, gen kat vil lan, fò n aprann li map, gen kat vil lan ki gen, you know, Precinct 1, Precinct 2, Ward, Ward 1, Precinct 2, Ward 2, Precinct 3. So gen map ki genyen ni. Donk, si nou t ap fè yon bagay an pèsòn tou, nou ta kapab, you know, pwojte map lan, montre nou map ki gen kote w rete, ki kote pou vote. So, m konnen sa, but, you know, se pou nou ta fè klas, se bagay vote, se yon travay full time li ye. Pa egzanp la, yon moun gen dwa eli, li pa ret lan vil la ankò, li move. So, gon pwosedi pou moun nan ranplase, pafwa se yo apwente yon lòt moun, pafwa se lè te gen eleksyon an, moun ki te an dezyèm, an twazyèm plas lan. So, li eli. Donk, lè n ap vote, fò nou mete nan tèt nou. E pa pou kounye an tou, moun nan ka pa la, kiyès k ap ranplase l? Menm si nou wè 50 an plizyè non, kiyès k ap ranplase l? Jan n te wè Kamala, Biden pran Kamala pou vis prezidan, li vin pa ka rekòmanse, I mean, pa fè kanpay ankò, yo fòse l fè, pou pa fè kanpay ankò. Donk, se Kamala k ranplase l. Donk, lè w ap vote an, se pa sèlman, you know, pran foto, m ap vote pou entèl, ou gen dwa gade apre entèl tou, kiyès k ap la, kiyès li pran, kiyès k ap la, kòman moun nan ap fè. Gade, sa yo rele an anglè policy, se pa sèlman se nwa li ye, se pa sèlman se sesi e sela, you know, Kamala se yon endyen ki apateni lan pi wo kas lan, lan kas lan, m bliye non an. Donk, m konn se avèk plis, li toujou an End. Donk, gen moun ki di, moun ki California, li te di, yon lè li te di se endyen li ye, se kounye a li di se nwa li ye. Donk, se pa kesyon de, mwen m ap vote kont Trump, mwen menm. Ok? An 2016, m pa t vote pou pèsonn. Se an 2020, m te vote pou Biden paske m wè sa k t ap pase lan Mezon Blanch lan, de 2016 a 2020. So, si nou pa vote, si n ap vote lòt moun sa yo, lòt non, Libertaryen, Green Party, Rainbow, you know, se ke se diminye nou diminye vòt ki pou fè yo. Lè fini pandan eleksyon tou, m te mete foto yo lan liv yo tou, m pa kwè m te mete lan Facebook. Donk fò nou li tou, fò nou aprann de eleksyon yo. Mwen, m sonje lè m te lan high school, pandan w te lan high school, ou te kapab pran on kou inivèsite, on kou lan kolèj, lè sa kolèj sa fèmen Boston State, m te al pran on kou, se te government, se on kou sou US government, m kwè liv lan te rele America's political system. Donk, m ap li depi m te teenager. Depi lè m te high school, m ap pran klas high school, m ap li sou gouvènman, m konn òganize, you know, m te fè youn lan legliz, pèsonn pa okenn moun lan legliz yo, menm lan legliz yo, moun yo pa vini. M bliye ki eleksyon l te ye, but kote m te gen yon pakèt, you know, lè sa, well, m te oblije al nan City Hall, m te al nan de, twa City Hall, paske legliz yo gen plizyè, you know, m al nan de vil, but m konnen legliz yo ka gen moun nan plizyè vil ki vini. Li bon pou nou fè bagay, pou nou fè sa. Kisa m te gen ankò? Si moun legliz, gen ansyen de legliz k ap fè, k ap ret ouvè tout demen si Dye ve pou moun vin medite, vin lapriyè. Sa k fè m konnen se m t ap chache kote m al legliz lan, premye novanm, m wè legliz yo, lan bilten an, legliz ayisyen yo, nou pa tèlman gen bilten pou enfòme moun. So bilten an gen dwa lan entènèt pou moun wè sa k ap pase. M wè y ap ouvè pou yon legliz ki Medford, l ap ouvè. M kwè gen legliz episkopal yo tou, yon legliz ki down lavil lan, gen tout yon sit wèb pou lapriyè, pou eleksyon. Mwen menm tou, m te mete lapriyè tou lan eleksyon, m mete l lan sou sit wèb nan, moun ki zanmi m nan sit wèb lan. Moun ki katolik yo tou gen desizyon dyosèz lan, sa se jounal dyosèz lan, li vini, gen tout yon pak esplika, done kote legliz lan chita, kote Catholic Guide to Voting. Ok, so legliz katolik se pa one issue voter, nou pa one issue voter, se pou nou gade plizyè issue yo, plizyè policy moun nan, ok? Nou gen dwa pa dakò avèk yon pozisyon, men gen lòt bagay moun nan kapab fè ki bon, ki bon pou peyi an, ki bon pou pèp lan, k ap ede. E pa, e se lwa moun nan kreye an ki vin avèk, ki vin ba w posibilite pou fè yon bagay lan vil lan. Men lan vil yo, se ou menm ki pou aktif, se nou menm ki pou aktif lan legliz, lan vil yo. Al lan reyinyon yo, li jounal yo, lan pale lan school committee yo, pale lan sa yo rele comment period yo. Donk, eseye òganize aktivite kiltirèl pou yo ka wè nou. Se pa moun sèlman k ap travay, ki al lapriyè, men pou yo wè ke nou aktif lan peyi an tou. Gen ti liv sa m te jwenn tou, you know, menm si se Ayiti l pibliye, but gon seri de mesaj, gon seri de kontni ke w ka aplike lòt kote. Pa egzanp, la, sa, liv sa te rele kritè, te rele critères de discernement et appel à l'engagement. Donk, li ekri Ayiti, se Conférence épiscopale des évêques ki, Message pastoral des évêques d'Haïti, yon liv ki te ekri depi 87, but lè w gade yo gen esans doktrin sosyal de legliz la. Se pa sèlman lapriyè, men legliz la tou gen aspè sosyal yo, sa nou rele, you know, Catholic Charities yo, sa fè pati misyon legliz la, Catholic Relief Centers, lè gen siklòn, lè gen ouragan, lè gen move tan. Donk gen tout yon seri de misyon. Se pa sèlman lapriyè. Pwotestan yo, m di yo ke isi se yon peyi pwotestan li ye, Etazini, se yon peyi pwotestan li ye, donk se pa lapriyè sèlman moun yo rete lapriyè, se pa fè 12 è de tan, fè jèn, fè sesi, fè sela. Donk, lè mwen m di menm Bib lan tou, si nou li Bib lan, n ap wè ke fò nou angaje nou lan sosyete kote n ap viv lan. M kwè se tout sa m te gen pou m di. Bon, lè fini tou, sa m te ekri tou, m kwè m poste lan Facebook lan, an 2014, administrasyon k ap soti yo, avèk k ap echanj, k ap antre yo, so nou te gen yon wish list, kòmsi ta gen plis moun ki travay avèk outreach liaison workers to new residents, parents, ethnic and linguistic minorities in towns that are going through demographic changes. So, sa m te ekri an 2014, kounye a, 10 ans plus tard, nou still gen chanjman demografik yo, nou gen yon pakèt moun k ap rantre an Brezil, Chili, Biden, sa se lan kontèks ayisyen an. Donk, mande pou gen plis moun ki travay avèk yo. Paske, gade, m ap fè tep sa, li byen ta, li 2 zè di maten, se lè pou m ta dòmi, se lè pou m ta, you know, m al nan City Hall, se pou m ta travay. Donk, nou bezwen moun ki pou okipe de kominote a. Nou bezwen moun ki pou, eli yo pa ka fè tout bagay. Eli yo pa konn tout bagay, mwen pa konn tout bagay, tout moun pa konn tout bagay. An un mot, tout moun pa konn tout bagay. Chak moun gen espesyalite pa yo. Donk, nou sipoze kapab itilize espesyalite ke moun yo genyen an pou nou kapab fè kominote yo mache. M te ekri training to parents on school curriculum and intergenerational changes. So m te ekri chanjman tou. So se nan Facebook lan 2014, Facebook gon jan li voye memory ba ou. M te make community centers that will serve several regions. So an mo cross regional centers. Nou manke sa, nou pa gen sant kominotè, kòmsi la kote timoun yo nou kapab reyini, fè, you know, jan m sot montre la, pou nou ta kapab fè workshop, fè atelye, lè pa gen eleksyon konsa. Sa se yon egzanp, sa se yon egzanp lè pa gen eleksyon konsa, you know, kote fè, montre moun, montre moun. Sa se eleksyon. Men gen, se lekòl mwen fè, lè lekòl pral ouvè, lekòl yo toujou ap voye bagay lakay yo. Kounye a se lan email, yo gen yon lòt audio, yo gen lòt fason yo kominike. Donk, li bon pou nou ta gen sant pou nou, yon seri de kote pou nou rankontre. Menm lekòl yo, legliz yo, nou kapab rankontre paske legliz isit, mwen se katolik, mwen m di sa tou, avèk katolik, se yon peyi pwotestan li ye, katolik yo bati yon anpi. Irlandè yo bati yon anpi, ke, yon empire, you know sa yo rele empire, ke nou menm Ayisyen, nou menm etranje yo, ke nou benefisye, ke pè yo benefisye, ke layik k ap travay legliz yo benefisye. Donk, si nou benefisye yon bagay, donk fò nou kreye pou lòt jenerasyon k ap vini an. Se pa sèlman nou rete n ap, whatever, lapriyè nan legliz yo, wi, fò n lapriyè, pa sèlman lapriyè, but fò nou kreye yon seri de, mwen se lekòl mwen fè, fò nou kreye aktivite kote pou moun ka aprann. M t ap gade yon grant moun ka ekri pou aspè kiltirèl, Mass Council of Arts. So, nan best legliz la ka yon sant atistik. M te mete yon bagay sou, m t ap gade yon bagay Jakmèl, you know, kote y ap fete Gede. Nou gen dwa fete Gede, nou gen dwa fete, e pa sèlman 18 me, so plen aktivite lè te timoun, mwen menm pi gran, nou te konn jwe wòl. Donk nou kapab kreye, se pa sèlman lapriyè, se pa sèlman travay, jan m di an anglè, work and worship. So, se sa, m kwè se mesaj sa m ap di. N ap vote wi, men fò n angaje nou, fò nou aktif tou lan kominote an. Nou pa ka depann de pèsonn, se nou tout ki pou mete tèt nou ansanm pou nou youn depann de lòt. Ok? Pou nou gen yon sòt de interdependency. Nou pa ka depann ni sou prezidan, ni sou eli, ni sou pastè, ni sou pè. Se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm, pou nou gen yon leadership ki pou fasilite nou, yon sa nou team leadership ki pou fasilite nou, pou nou ede pèp la. Paske lè m gade, si Bondye rele m jodi an, m ap kite Boston pi mal ke jan m te vin jwenn li 50 an de sa. Donk, se pou nou, wi, se pou nou vote, men se pou nou angaje nou, pou nou aktif tou lan kominote an. Ok, so, mèsi, ale vote, kontinye vote, vote chak jou, pa sèlman vote pou prezidan, vote o nivo lokal, vote o nivo state, o nivo federal tou. Au revoir. M ta swete m ta ka di a la prochèn. All right, bye bye.